pa peye 200 goud, mwen wè blòk sa nan tèt ou m ap tounen. Fò tann pè a, Kisa m ap tounen? Dat ou dwe m, dat ou dwe m. Kòb m poko genyen. Kòb ou poko genyen. Dat, epi gad, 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 gad ki yon byen frè w ap vin di. Wè, wè, chante a, wè, wè, blòk sa nan tèt ou prale fè m. Konnen men m poko jwenn yon ti travay. Ki travay ou pral jwenn? Ou pa al Dubai, ou pa al Dubai, e Dubai pou ale, e Dubai k ap bay travay. Pou 100 goud men. W ap ban 100 goud men baz. Zanmi m, ou te janm zanmi m, w ap fè m 100 goud. Pou 100 goud. M pral ap lage, epi men baz. Gen kòb mwen pou ban mwen, kòb mwen m bezwen la, m tou gran. Yo, mesye, sa gen, sa gen la, mesye. Sa gen, sa gen. Misye k dwe m li pa vle peye m. E pa pou dat misye ki 5 an depi l dwe m 100 goud, li pa janm peye m non. Pou 100 goud la men, w ap nan goumen a nèg la konsa men, talè, talè, m ap ba w 100 goud la men. W ap ban m 100 goud la, e si w ap lage blòk sa la, e men. Pou 100 goud w ap gen pwoblèm avèk nèg la men. 100 goud. E sa 100 goud te ye monchè men. 5 an nèg la gen pa janm peye m men. Ba nèg la vag monchè men. Gad mize men. Ou gen chans wi papa. Ou gen chans wi. Se pa misye la. Se pa misye la frè m. Wè blòk sa nan tèt ou la brale. Konbyen kòb? 25 goud m ap ba w frè m. Mèt ba w tout 25 goud la men. Mèt e mwen fout kouche atè a e si blòk la. Blòk la. Men fè m mal, men fè m mal tèlman m kenbe blòk la. Mèt e si blòk la. Bon m al achte poud mouye pou blòk la. Ban m 50 goud mwen papa pou m ale papa. 50 goud la. Epi l pa monnen tou non men. Ban m 50 goud la papa. M ap chire l fè de. Blòk la ta manke kòman. W ap tann mwen baz, w ap tann mwen. Blòk la manke tonbe sou tèt mwen la wi frè m. Si l te tonbe, si l te, e mwen ki kenbe l la. Si blòk la te chape la, li te tonbe, mwen t ap mouri men. An kounya nou sot nan yon diskisyon la, nou still toujou nan diskisyon. Yo mete pou 5 dola, 15 dola, ban m. 25 goud m ap ba w. Kòman ba? Men bon, ou menm k ap pran 25 goud, bon e si m te mouri la wòch la. Ou pa t ap janm mouri, bon e mwen ki kenbe l la, m kenbe l byen di bagay. Ban m kòb la frè m. Tann non men, nou poko fin klarifye bagay sa epi pou m ba w. Kòman? M grangou men bagay. 25 goud. E poutèt m grangou sa 25 goud bagay sa. Tout ban m 50 goud mwen papa, bay 25 goud. Pran 25. Shit! Nou ka nan diskisyon toujou wi man. Si ke misye gen pwoblèm a misye poutèt 100 goud man. Se paske l pa gen 100 goud la pou l ba misye man. Ban m tounen m al ba misye 100 goud tande man. 50 goud la m pap ka ba w vre men paske. Olye fè vit ann al ban m kòb la men. Bay si bon ba. Men m tèlman fè mal la men fò m achte konprime men. Yo ann ale men m grangou men ann al ban m kòb la men. E pa de nèg sa k t ap fè diskisyon talè a pou 100 goud la? Wi men. Sa k pase kounya ankò? Misye, ou fin peye m pou misye, misye dwe m 100 goud. Kounya w fin peye m pou misye men. Ou pa konnen misye bezwen pran 50 goud nan kòb mwen. Fè zanmi m pa dwe misye non men. On kou n ap pase men pou nou pran bagay la. Kòman on kou a? Pa okipe misye. Dwe m li pa vle peye m wi men. Kounya li di 5 dola l ap ban m. Aba!